Gen Asalos ki pral di de twa mo nan live la la. Asalos afè pas yo la. Asalos pral rele nan radyo a la rapid la pou l pale avèk pèp la. Nou genyen Asalos avè nou. Asalos kote w ye a, li gen bri, fon ti soti kote w ye a, paske w ap mal pase la nan live la la. Hola. Yes la, omwen nou tande w. Asalos sa k ap fèt, kòman bagay yo ye? Monchè n ap bouje wi zanmi m, kòman sa ye laba? Ah nou la nou poze, nou la nou poze, ou genyen tout moun, lemond ap tande w la Asalos, paske ou di ke ou anvi fon pale nan radyo a la. E mikwo a pou ou Asalos, kòman fanmi lan ye, kòman eta sante a ye, kòman tout aktivite yo ye? Nou la nou anfòm, m tyen a salye tout moun, tout moun k ap koute live la, tout moun obòy, dyaspora nasyonal e entènasyonal. E m se Soufran Kè Pèpeyis alyas Asalos, nèg obòy. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m antre nan live la avèk Rock. E jodi a la, m santi m kontan pou m ansanm avèk nou an dirèk. Yes, yes, Asalos, depi byen lontan, w ap fè album ou ap byen mache la, jiska mentnan, e se slogan ki pran lari a la. E kòman lè w soti nan vil Okap, e kòman w ye, kòman w wè moun yo ye avè w, èske tout moun toujou ap di men Asalos, men Asalos, ou di mwen, èske w santi w kòmanse, vibe la kòmanse bese nan vil Okap, oswa nan lè w ale nan pwovens yo, kòman w santi vibe la toujou ye, èske vibe la toujou sou ou, ou di mwen kòman w wè moun yo akeyi w? Se toujou menm chalè a, lè m soti nan vil la, sitou m pa soti depi kounye a, m on ti jan pridan, tout moun se kouri vin sou Asalos, sou Asalos, foto, videyo, toujou menm chalè a. Vin nan dezyèm vil la, se menm bagay la, tout kote m pase se menm chalè a. E m pwofite salye medam yo, zanmi m yo, ou konnen kiyès wi, m pa, kòm m pa genyen non yo, wa salye yo. Baz anba chanpyon, baz anba chanpyon. An? Baz anba chanpyon. Baz anba chanpyon, e m salye yo, se Asalos pa nou. Yes, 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 T-Rock. Yeah, bon, Asalos, e. Yeah. Etan done la, aktyèlman la, ou nan vil natal ou, ou vin pran ti wikenn ou lòt bò a la. E kòman w wè vil la, kòman w wè vil la, akoz m konnen gon ti ensekirite k ap vale teren nan vil la la, kisa ou ka di de sa k ap fèt nan vil Obòy aktyèlman la, nan afè bagay boul gwòt lan la, paske majistra Obòy la te fè ti pale avè nou, etan done ke ou moun nan vil la, ou m konnen se youn nan nèg ki konn fè pati de sekirite nan vil lan, e kisa ou wè moun yo ka fè nan zòn nan pou jere ensekirite a la? Bon, nan moman m nan vil la depi yè swa, depi yè a 4 è m nan vil la, m wè gon lapè. E Marisa a, bon, m ka konte sou li, se yon nèg depi avan l te Marisa, li te toujou serye. E malgre m vini la, m poko rankontre l, men m konte sou li, tout bagay nòmal, tout bagay kalm, m la jiska demen, tout bagay nòmal. Tout bagay nòmal, men m ap mande pou ke se pa sèl Marisa k pou goumen, se tout moun ki pou mete men nan sak la, ki pou travay sou dosye ensekirite ki gen nan vil Obòy la, paske se sèl ti vil nou, se la pou nou vin repoze nou. Ou konprann? Paske nou menm, se li menm nou genyen, nou p ap kite vakabon vin gate l nan men nou. Se sa l ye, se sa l ye. So, pandan se tan, ou nan vil la, ou di w poko rankontre avèk majistra, èske w ale nan zòn yè swa, paske w di w rantre Obòy yè swa, èske w ale ladwann, ou tcheke pou wè kòman moun yo ap travay, èske moun yo pa pè lè yo sot kenbe boul gwòt la, èske yo pa pè kòmsi pou y ap mande yon moun al avè yo akoz de jan bagay la ye a? Kòman w wè moun yo ye? Èske w wè moun yo kòmsi toujou gen menm foug lan pou yo al, pou yo gentan al kenbe, pou y al vann, pou yo retounen nan dlo ankò? Èske w wè aktivite a menm jan? Wi, m toujou ap fonksyone, paske ou konnen vil Obòy se de antre l gen, youn pou soti Pòdepè, youn pou soti Okap, vle di nèg yo gen kontwòl teren an, pa gen anyen ki pè, n ap toujou fonksyone la zanmi m, pa gen kas pwoblèm non ti Wòk. Ok. So, bon, Asalos, an ap rantre nan dosye Asalos la. Asalos, nou konnen ou gen anpil moun dèyè w nan moman an, gen anpil moun ki toujou ap fè w dè òf. Èske moun sa yo toujou rele w? Ki relasyon w gen avèk tout moun sa yo ki t ap sipòte w, ki te ap di w ke men kisa y ap fè pou ou, men kisa y ap fè pou ou? Èske moun sa yo fè sa yo te di yo t ap fè pou ou yo? Bon, Ou konnen batay n ap fè, n ap fè yon batay politik, nou pa fè yon djòb. E bon, kòm nou te fè yon gwo batay, gen moun ki satisfè de konpòteman de afiche nan antèman Jovenel la. So, gen moun ki toujou, ki konn rele mwen, ki felisite m, m di l mèsi son kouraj. E m di yo fò mete men nan pat la pou ke sa chanje. E gen moun ki toujou, ki konn, gen kè m, bon, bagay la bon ti jan, ou konnen bagay yo pa bon, ou konprann, men nou toujou gen relasyon, relasyon an toujou mete. Ok, e etan done ou menm se youn nan moun ki ap batay pou Ayiti chanje, e ou menm ou pwouve sa, e nan ki pati politik, ki moun ki rele w ki di w ke, etan done yo wè ou gen yon vizyon, ou gen yon bagay ki te anndan w, ou lage l, kiyès pati politik ki rele w, ki chita avè w, ki di yo pa rele avè w, yo pa rele w pou w al nan eleksyon non, pou bagay non, men ki konsèy, ki bagay, ki sa yo, pati politik yo di w an jeneral, kòmsi kiyès nan yo ki rele w, ki chita, ki pale avè w, paske nou te wè w dèyè do Moïse Jean Charles. Èske w ak Moïse Jean Charles gen trè bòn relasyon? Bon, Moïse Jean Charles se nèg nan Nò, lè nou t al fè yon manifestasyon nan vil la, nou te mande jistis pou prezidan, moun nou te rankontre ansanm. Nou menm nèg nan Nò, n ap toujou ansanm, nou fonn, se tankou dyaspora a Obòy, lè yo vini, nou tout se dyaspora, sa vle di nèg yo pa gen diskriminasyon antre nou. M ak Moïse nou kwaze Okap, nou toujou ansanm, nou kwaze Pòtoprens, li rele m, de menm ke l envite m demen maten pou ke m ale nan yon final k ap fèt Baryè Batan. Men nou gen de trè bòn relasyon, men se poko relasyon politik, paske politik la e je d'enterè li ye, politik la li mande pou ke n chita sou tab. Men n ap toujou ka pale, m ap tou pwofite di w ke de premye desanm a 4 desanm 5, m envite dyaspora Miami e Nassau, ki se nèg Pòdepè, yo envite m nan fèt Imakile nan Pòdepè, m ap nan Pòdepè an dirèk, se responsablite dyaspora Nassau Bahamas. Oh, sa vle di moun Bahamas yo revi jadòt, e n ap vale tèren. Moun Bahamas yo se bon moun, se bon moun, e moun sa yo depi yo foure men nan pat lan, tout sa yo di, e yo fè l. Ou konprann? Sa vle di, Asalòs a Pòdepè, Asalòs a Pòdepè nan wikenn k ap vini an, ou di mwens lòt mwa a? Non, an desanm. 4 desanm, premye desanm jiska 5 desanm. Oh, premye desanm jiska 5 desanm, ou pral byen pase Pòdepè, Asalòs. Men yo di m konsa ke Asalòs nan moman, Asalòs di ke li pa santi ke l ka mache a pye ankò, paske lè l nan lari, twòp moun ap rele l, si l pral regle yon bagay, li pa ka gentan rive kote l prale. Asalòs, se kisa moun yo di avèk sa tout, kisa fanatik ou yo di, paske yo di, paske Asalòs di l pa santi l ka mache a pye ankò, paske lè l gen bagay li pou l al regle, e twòp moun kanpe l nan wout pou mande l fè foto, pou di, pou mande l Asalòs, Asalòs, Asalòs. Èske fanatik ou yo konprann sa ke w di yo a? Bon, m te lanse l, kòm ou lage l sou live la, m ap lage l nan men dyaspora Obòy, m ap lage l nan men nou, pou nou panse sou dosye a. Le pe ke li ye, paske lè m soti m pa ka rive lè m bezwen rive a, anpil moun bloke m nan lari, se yon pakèt pwoblèm menn. Depi w soti nan lari, ou mèt te, bon m mèt te dekore jan m dekore. Depi m desann Pòtoprens lan sou 3 me, gen yon ti dam ki di sa se stil Asalòs menm, yo pete kouri vin touye m, m manke toufe tèlman moun, foto, videyo, yon pakèt bagay menn. Bagay sa ban m pwoblèm, m prèske pa ka mache a pye ankò, m prèske pa soti. Ankò m vin fat, m vin gwo nèg, se sèl kouche rete lakay m, se tankou se moun ki nan mawon. Èske w konprann? Yeah, sa vle di, fanatik ou yo tande sa, fanatik ou yo, pa yon sipèsta tankou w, ou pa ka nan kanpe ap tann kamyonèt, ou konprann? Paske yon gwo sipèsta tankou w, ou se yon ewo ye, ou konprann, pou moun yo, paske aktyèlman la, lemond konnen kiyès ki Asalòs la, paske foto w toupatou nan mond lan, m ap gade m wè mayo Asalòs. Èske mayo sa yo se ou k mete yo, ou di mwens èske w ba yon moun dwa pou l vann mayo Asalòs, èske lè mayo sa yo vann, èske w genyen kòb nan yo? Nèg yo fè yo, nèg Miami, Nassau, Bahamas, ou konnen, m pa lòt bò a, nèg yo fè yo, yo vann yo degaje yo, men m pa okipe yo. Bon, pafwa tou lè yo fè yo rann mwen vin pi popilè tou, men m panse gen nèg yo te ka gon konsyans, yo te ka wè tout sa vre, men ou konnen. M pa okipe yo. Ok, ok, ok. Sa vle di Asalòs pa okouran de mayo ki fèt yo, sa vle di si ou t ap di moun k ap achte mayo yo yon bagay, kisa w t ap di moun sa yo? Bon, m panse yo te ka rejwenn mwen. M panse ke m konsidere sa kòm yon dezòd. Dakò? Sa vle di ou ta vle fè konprann moun yo pa bezwen achte mayo yo paske mayo se pa ou menm ki fè yo. Bon, m pa ka enpeche yo vann yo, paske m pa konnen kote yo fè yo, m konnen nèg yo e pirat yo ye. De menm ke m te gen yon kont Facebook, gen nèg k ap mande moun, pou se mwen menm, m ap mande moun 1000 goud kat, k ap mande moun 200 dola ameriken, m tou pa fonksyone ak kont Facebook la, paske nèg yo ap desann, tankou nèg ap mande moun tankou se mwen. Sa fè gen yon nèg ki dekouvri sa, apèn li sot pale avè m, epi gen yon nèg ki ekri, ò men yon ti minit mwen, nèg la di se pa mwen ki fè l sa, se lè sa m dekouvri sa. Men nèg yo ka toujou vann mayo, gen moun ki renmen l, depi yo wè mayo a ap achte l, se pa yon pwoblèm. Men mwen se pa mwen ki ba moun yo otorizasyon, se yon vyolans. Ok, sa vle di, Asalòs di gen moun k ap mande sou non l, se pa li menm vre, gen moun ki fè mayo, se pa mayo Asalòs vre. Sa vle di moun yo, nou pa kab fè sa pou n ap rele mande kòb sou non Asalòs. Sa vle di si yon moun ta bezwen Asalòs, li ta bezwen pale avèk Asalòs, sou ki nimewo yo ka jwenn Asalòs pou yo rele Asalòs dirèk pou yo pale avèk Asalòs? Telefòn Asalòs se 37 98 26 78. Sèl mwen m genyen l e m toujou disponib. Ki nimewo w di ankò? 37 98 26 78. 26 78. Sa vle di si yon moun ta bezwen kontakte Asalòs, se sou nimewo sa a pou w ka kontakte Asalòs. Ou konnen Asalòs, nou menm nan radyo sa a, e nan pati emisyon m nan, se emisyon Edje One sou konpa l ye. Nou pa tèlman fè politik ladan li, nou sèlman pale avèk zanmi, fanmi, kwè ou menm, konsa w nan vil Obòy. E nou ka rele w, nou mande w kòman vil la pase la, kòman w wè vil la. Se deja nou pale, nou gen emisyon politik nou fè, e chak kilè kon Frè Lucien? Chak dimanch nou gen Frè Lucien avèk Frè Marc, e Asalòs, si w gen kèk bagay ou ta di, ou ta kèk pwen ou vle pase, chak dimanch ou ka rele e nan emisyon an pou fè pwen ou pase, paske radyo sa, se radyo pa w li ye Asalòs, ou gen dwa moute rele sou li lè ke w vle. Asalòs, n ap di w mèsi paske w te fè ti pale sa avè nou e moun yo konnen aktyèlman la ou lakay ou, w ap enjoy ou. Chèche wè majistra Milin, pale avèk majistra Milin pou ke majistra Milin ka chita avèk nou pou konnen kòman nou ka fè e nou ka stop ensekirite an, pou nou ka fè komin nan retounen sou ray li te ye a, paske aktyèlman la tren an deraye la, anpil aksidan ap fèt nan zòn nan la. Depi se machin ki sou bò wout tren an la, li kòmanse ap bwote yo al avè yo. Asalòs, n ap di w mèsi paske w te fè, ou te ban nou ti tan sa nan radyo Edje One, e n ap di w ke liy nan ouvè pou ou, kenpòt lè w ta gen yon bagay ou vle di, se rele radyo a epi ou nan biznis. Ok? Mèsi frè m, mèsi, se mwen ki pou ta remèsye w, e mèsi tou pou tout sa w te konn fè pou mwen, mèsi pou sa w ap kontinye fè pou mwen, antouka fè bagay yo, mèsi tchaw, kenbe kò w. Pa gen pwoblèm granmoun, e nou salye w tou.